Bagay yo anpil wi. Moïse Jean Charles mande pou nou leve kanpe nan mouda bank yo ki sòti pou fini avèk peyi a. Sa tris. Premye oktòb. Ou wè premye oktòb? An nou menm premye oktòb, nou pral mande pou tout moun anndan peyi a, sitou moun k ap travay nan mezon fransè yo, se pou n al kanpe devan bank yo, pou nou fèmen yo, si yo mete sikilè sa an aplikasyon. Ou wè moun mezon fransè yo, si n pa rele anmwe, si n pa fèmen mezon fransè yo, pou n kanpe avèk pèp la, Ebyen nou menm tou nou pral kriye. Tande byen. Ebyen konnen nou pa konnen. Bank yo tèlman wè kesyon transfè a mache, ebyen yo rekipere tout kesyon mezon transfè yo pou y al mete anndan bank yo. E yo pral fèmen tout mezon transfè yo. Tande byen wi. Sa ki fè sa? Se mesye pouvwa yo avèk gouvènè bank santral. Sa vle di kisa? Si n pa t konnen moun mesye mezon oubyen mesye dam mezon transfè yo, si n pa t konnen, aswè a m anonse nou sa, ebyen yo pral pran tout sa nou te fè kòm aktivite, yo pral mete yo anndan bank yo. Alòske, lè ke moun ki nan mezon transfè yo podyab, lè ke yo pran kòb sou ou, pa egzanp, Si yo al voye 100 dola ameriken, ebyen swa yo pran 8 dola oubyen 9 dola. Ebyen, nan kòb yo pran an, se sèlman 10 pousan yo ba moun mezon transfè yo wi. Se pa yon gwo bagay non. Se moun bank yo wi ki fè kòb lan. Kounye a yo di, yo te konn ba yo 10 pousan, ebyen kounye a yo pral bese l toujou e yo pral menm elimine yon pakèt aktivite moun nan mezon transfè yo. Moun ki gen mezon transfè yo, m ta swete nou vin rejwenn pèp ayisyen an nan batay li ye la jodi a. Paske pouvwa a, Bank Santral pral fè nou kriye nou menm pitit Desalin. M pral ba w pale wi Miray. M pale avèk nèg Bank Santral yo, avèk gouvènman an. Ou wè nou menm pitit Desalin, kòm avangad peyi a. Jodi a, pitit Desalin, nou vle pran desten pèp ayisyen an an men. Tout sa k ap vini mal pou pèp ayisyen an, Nou vle pran l an men. Ebyen se nan optik sa a, aswè an, nou di moun mezon transfè yo gon danje ki plane sou tèt yo. Si yo pa kanpe, si yo pa leve kanpe, ebyen bon, moun bank yo ki deja ap fè kòb, yo pral fè plis lajan. E jodi an, li pral enpòtan, depi lendi k ap vini an, depi madi, mèkredi, pou n fè solidarite avèk moun mezon transfè yo e m mande tout manm pitit Desalin yo, avèk lòt moun, lòt konpatriyòt ki vle chanjman, ki pa bezwen monopòl anndan peyi an, ebyen pou yo leve kanpe, pou yo pote solidarite bay moun mezon transfè yo, e solidarite sa a, se pa ba moun mezon transfè yo non, nou vle pote solidarite sa a bay pèp ayisyen an. E sa k fè, jodi an, Miray m pale wi, pou pakèt moun anndan peyi an, dola a bese. Nou te genyen 125 goud pou yon dola. Jodi an dola a, gen de kote li 75 goud, gen de kote li 68 goud, gen de kote li 60 goud. Tande byen, nou nou mande se bank santral ki pou fikse to di jou an. Depi se bank yo ki kontinye ap fè sa, nou pral kontinye manifeste douvan bank yo e moun bank sa yo, PDG bank sa yo, pwopriyetè bank sa yo, m di yo pinga! Pinga! Ou wè jodi an, y ap pran pòz pa gen goud. Tande byen wi, yo di pa gen goud. Epi tou, moun ki genyen gwo antrepriz yo, k ap enpòte diri anndan peyi a, k ap enpòte farin, k ap enpòte siman, k ap enpòte fè, k ap enpòte lwil, nou di moun sa yo, olye yo desann manje yo, se monte yo monte yo. Gen de moun ki kwè ke se vre, moun nan nò peyi a, m tande yon moun ki di, oh, Jovenel Moïse mèsi, e sak siman te 173 dola, jodi a, e l achte l 120 dola. Atansyon wi! E pa desann yo desann li non! Okontrè se monte yo monte yo. Paske, lè w gade, ou te bezwen 1600, 1700, 1800 dola pou 100 dola. E kounye a, ou genyen 1300, 1400 dola, 1200 dola pou 100 dola. Lè yo desann yon machandiz oubyen yon pwodui ki, pa egzanp, ann pran lèt, chak bwat lèt, yo te konn vann pou yon pri. Epi jodi a, yo desann li twa ka. E pa desann yo desann li la non. Ebyen nou gentan konprann sa. Ebyen nou denonse sa. E gen de mezon tou, oubyen gen antrepriz tou, yo kenbe menm pri yo, epi y ap. an goud, men yo toujou kite menm kantite kòb lan. Ebyen nou konprann sa. Ebyen nou vin anonse yo aswè an sou antèn radyo Zenith FM, hein, lè yon ti sak diri te vann 500 dola. Epi jodi an ou pran ti sak diri an, 350 dola, 320 dola. Kòm m tande yon madanm t ap pale nan mache, li di 313 dola. Olye w desann li, se monte monte sou nou wi. Pa rapò lajan ki bese an, pa ti sak diri an, sa prèske rive 250 dola. Sa se byen wi. Si yo pa mete l konsa, si yo pa mete, tankou m tande, yon bwat lèt, li te 112 dola. Ok, gen de kote gen lè, paske lè sa la, lèt bon gou an, se 10 dola. Yo di m tande yo mete 7 dola. Olye yo bese, se monte yo monte sou nou wi pèp ayisyen. Ban m esplike, ban m esplike. Ban m esplike pèp ayisyen. Lè lajan an te, ban mwen 125 goud. Bwat dlo sa te 50 goud. Lèt bon gou a. Epi jodi an, lajan an, konbyen kòb li ye? E yo ba w pou 100 dola, 1300, 1400 dola. Epi yo desann lèt lan, e 7 dola, e l te 10 dola. Epi, o dyab, gen de moun ki kontan. E pa kontan pou nou kontan non. Okontrè, se kriye pou n al kriye devan antrepriz yo. Pou ki rezon pou yo kriye? Lè se 7 dola desann li. Pou ki rezon pou yo kriye? Alòske, de lè nou te bay pou manje yo desann, de lè nou te bay pou fè siman desann, e m wè delè a pase. Sa vle di kisa? Y ap jwe avèk nou, fò yo desann on sektè soutni bagay yo, epi yo panse yo desann li pou nou. E pa vre pèp ayisyen? Pèp ayisyen, ou wè nan jou k ap vini la yo, nou pral pase pran ni bank, ni antrepriz ki mache desann pri bagay yo. E si sikilè 114-2 a antre an aplikasyon, ebyen pèp ayisyen, se la a nou t ap tann pouvwa a. Se la a nou t ap tann bank yo. Se la a nou t ap tann laboujwazi. Pèp ayisyen tande byen, nou kase randevou avèk moun sa yo. Premye janvye, premye oktòb k ap vini an, swadizan premye oktòb, yo pral mete an aplikasyon sa nou rele sikilè 114-2 an. Ebyen, nou kase randevou avèk yo. Men, depi lendi k ap vini la a, mouvman pral koumanse anndan peyi an. E si yo, sitou, wè, tande wi Jòj. Tande wi Kiray. M ap tande w. Si m te wè, on 3 jou, 4 jou te pase ankò, epi yo pa desann bagay yo, konnen se yon kapital yo ban nou. Sa, yon kapital bon, ou konn poukisa? Paske n ap pwofite de sa pou nou fè leve kanpe a. Tande byen wi. Nou pral pwofite de kesyon lajan, lavi chè a. Jodi a, lè m gade sitiyasyon an Miray, ban m yon ti tan silvouplè Ezayi. Ou mèt pale. Ansanm avèk, ansanm avèk Jòj. Bon m pale. Mòy. Nou gade bagay. Mòy. Lontan lontan Ezayi. Mòy. Konn ap fè reyinyon. Ou nan pawòl la pale wi la, ou mèt pale. M pa menm bay nou isi nan reyinyon la. Moun yo dèyè machin yo konnen tout kalite bagay wi. Jodi a gon reyinyon, moun ap dòmi sou grangou wi. Lontan lontan, moun nan konn pran yon ti spageti lè maten avèk yon ze. Pitit li jwenn yon ti bwat pou l al lekòl, yo mete bagay nan bwat la pou pitit li, pou timoun yo. Jodi a, se san manje timoun al lekòl, lè timoun yo vini pou yo dòmi, se dlo sik avèk pen yo ba timoun yo wi. Lontan lontan, moun yo te konn tire ap kat, oubyen yo peye taks, yo peye, oubyen yo peye kamyonèt pou timoun yo al lekòl. Jodi a se a pye timoun yo pral lekòl wi. Yon timoun ki pral lekòl a pye, li mache inèdtan, inèdtan edmi. Lè pou timoun sa rive lekòl lan, ebyen, li gentan fatige wi. E, si yon moun ou pa t gen kay, ou p ap janm gen kay ankò non. Pri yon sak siman, pri yon basen, en. Epi, kisa k fè sa? Se sou men tèt fanmi wi. Paske egare nou ye. Egare nou ye. Nèg la bezwen 2 milyon dola yon jou lendi maten. Epi l rantre nan bank lan, epi l di, si to a 11 goud, mete l 13 goud pou mwen. Pa gen moun ki pou di anyen. Hein? Ebyen nou, nou bezwen bagay sa sou kò nou anndan peyi an. Mesye bank yo, ban m pale avè nou. Unibank, Sogebank, Banque Nationale de Crédit, Banque de l'Union Haïtienne, hein? Capital Bank. Men kòman pou nou fè l? Fè kòb la, mesye. Nou mèt fè kòb la. Men fè l pa ti kras. Nou pa bezwen yon sèl kou, epi nou fou. N ap tiye pèp la. Pèp la pa kapab ankò, mezanmi. Nou pa wè nan ki eta moun yo ye nan lari an. Nou pa wè tout moun zonbi. di konsa. Pawòl la pale. Jòj ou mèt ale. Alò, ou sot pale de mobilizasyon k ap gen pou kapab reprann la, sitou pou fè konnen sèt fwa si ou nan deng yo. E se ki dat? Èske w sispèk popilasyon an li menm li ka tann ankò, piske sitiyasyon an nan enpas ke n ye jounen jodi a la, Senatè Moïse? E ki dat ou ka di, enben, mobilizasyon sa yo y ap reprann tout bon vre pou popilasyon an li menm li soti nan sitiyasyon li a? Wè mobilizasyon an, n ap ba pèp la devan ladan. Wè nou pa pral kite se lidè politik ki vin fè l. E sa k fè, gon kouch moun fò m pale avèk yo anndan peyi a. Ou wè moun mache Panama yo, aswè m fè apèl a nou. Lè nou konn al Panama, ebyen bank yo pran yon desizyon pou pa fè transfè bank an bank. Yon fason pou moun mache sa yo pa ka al achte pou yo vin vann nan peyi a, paske laboujwazi pa vle konpetisyon. Tande byen wi! Lontan lontan, lè mache yo brile, m te konnen se te politik wi, m te konnen se bagay bandi wi. Pa vre non? Kisa l ye nou konnen? Mesye boujwazi pa vle konpetisyon paske yo di, yo gade, yo wè moun ki prale Panama yo, podyab gen nan k ap fè ti kay pa yo. Ebyen laboujwazi di, kisa? Se pa gon ekip moun k ap vin pote avantaj anndan peyi a, e pa Ayisyen nou ye? Ayisyen pa gen dwa fè biznis. Ebyen, yo kase moun sa yo. Yo ekate moun sa yo nan biznis. Dezyèmman, lè moun sa yo ale Lachin oubyen nenpòt kote y al achte, lè yo fin vann, yo di yo pa ba yo lajan y al depoze nan bank sa yo, paske si yo ba yo kòb lan, yo ka fè lòt kòmand. Lè yo pa ka fè kòmand, konnen yo pral vann pou lòt moun, mesye boujwa sa yo. Ebyen, jodi a, nou fè apèl a moun sa yo. Dezyèmman, nou fè apèl a paran yo tou ki pa ka mennen timoun lekòl, a paran yo tou ki pa ka ba pitit yo manje. Nou fè apèl a mesye taksi moto yo k ap mouri avèk grangou. Moun pa ka pran taksi moto ankò, moun yo pa gen kòb. Nou fè apèl a etidyan yo, nou fè apèl a dyaspora a, nou fè apèl